Medam e mesye, gen yon pèsonaj de 45 an ki viyole yon timoun de 13 an nan Kwadèboukè. Wi, jan ke wap tande a, ebyen, jèn gason sa ke li menm, li pa gen lòt lide ki te vini nan tèt li, ebyen, se pou li fè afèl avèk yon timoun ki genyen sèlman 13 an. Ebyen, daprè enfòmasyon e ti demwazèl la bay, lè yo pozel kesyon, ti demwazèl la di, ebyen, e sitwayen de 45 an fèl sa pandan 3 fwa. Ebyen, pandan tout peryòd sa, ebyen, demwazèl la pat chwazi mete paran l okouran, koz pèsonaj la te arive ba l presyon, di l konsa, depi l ta di paran l sa, l ap manje l, osinon l ap touye l. Medam e mesye, e nan zòn Lamò 100 jou, Lamò 100 jou pa asepte kèlkeswa gason pou yo fè aksyon sa sou yon fi majè ni sou yon minè. Lanmò 100 jou pa asepte okenn kadejakè nan zòn lakay li. Depi ke se sa ke ou chwazi fè, ebyen Lanmò 100 jou li menm l ap retire lavi w. Ebyen nan moman ke n ap pale a la medam e mesye, ebyen pèsonaj sa li menm li pa viv sou tè a ankò paske Lanmò 100 jou li menm li voye l al di babay avèk yon lòt nasyon. Wi, jan ke nou ap tande a la. Kòman ou kapab konprann, medam e mesye, pou yon timoun 13 an, yon nèg gen 45 an, pou l chwazi ba l presyon jis pou l arive fè yon bagay konsa avèk li? Lèfini ke li ba l presyon, li di l ke si l di paran l sa, ebyen, l ap retire lavi timoun nan. Ebyen, pawòl la arive tonbe nan zòrèy e chèf zòn nan ki se bawon plenn nan. Ebyen, depi lè pawòl la fin tonbe nan zòrèy bawon plenn nan, ebyen li chèche jwenn sitwayen an ki fè aksyon sa. Medam e mesye, si tout fwa nou ta wè videyo sa, ki kòman ke e sitwayen an ap depale, misye fè konnen ke se yon akizasyon demwazèl la li menm li lage sou li. Ebyen, lefèt ke demwazèl la li menm li lage akizasyon an sou li, ebyen li asepte pran fado a. Lè yo poze misye kesyon, misye di konsa, ebyen li fè sa 3 fwa avèk demwazèl la. Wi, misye itilize demwazèl la 3 fwa. Yon ti demwazèl de 13 an. Men se pandan ke l pral lekòl, genlè gen yon rak pou yo pase, ebyen se nan zòn sa, ebyen pèsonaj la arive mete men sou demwazèl la ke li fè l aksyon sa. E n ap di avèk tout paran yo ki an Ayiti, lefètke n ap voye timoun yo lekòl, depi se pa wout moto, depi machin p ap pase nan tout wout la, ebyen nou sipoze akonpanye timoun yo jiskaske yo rive lekòl la. E nou sipoze tou, lè lekòl lage, pou nou al chèche timoun yo, jis pou nou mennen yo lakay yo, pou jan de malè sa yo pa rive timoun yo. Kòman w kapab konprann pou gen yon bèl pitit fi w konsa, epi pou yon malveyan ta chwazi fè l aksyon sa, pou mizè ke w pase avèk pitit ou? Pou 100 fwa ta chwazi fè l aksyon sa san se pa pwòp volonte l. Men depi se gason ki chwazi fè aksyon sa sou yon fi san konsantman fi a, san fi a pa asepte, ou genyen pèn ou. Ou menm ou genyen pèn ou. Ou genyen pou yo jije w trè di. Paske menm Bib la di sa, ou pa dwe vyole yon fi. Si tout fwa ke ou rive nan pozisyon sa, ou fi a asepte rive nan pozisyon sa avèk ou, fòk se li menm ki dakò, fòk se li menm ki asepte pou li livre l ba ou pou fè aksyon sa. Men lefèt ke li pa asepte, ou chwazi mete men sou li ak fòs ponyèt ou, ou ba l presyon, san volonte l, san konsantman l, ou fè l aksyon sa, ebyen se pou lajistis fè travay li avèk ou. Paran yo, fè anpil pridan avèk timoun yo lè ke yo prale lekòl. Toujou voye zye sou yo, paske atè a li menm li pyeje. Alò, se pa sèl Ayiti non sa ap rive. An Repiblik Dominikèn, sa pase prèske chak jou. Menm granmoun ki nan 100 tan pa epanye an Repiblik Dominikèn. Sa vle di se yon bagay, se tout peyi a, sa li menm li ap fèt. Ebyen, jèn gason 45 an sa, se nèg ki te ka pou pran woul osinon pikwa l ap pike tè andeyò, plante mayi, plante pistach, plante pwa kongo. Ebyen, pou l bay pitit li manje, pou l voye vann lavil, pou l fè kòb met nan pòch li, mare vye kabrit li, vye bèf li, ebyen, ni l pa wont, se aksyon sa ke li chwazi poze nan figi moun. Byen petèt li te ka viv kenpòt 10, 15 an ankò. Men lefèt ke ou son granmoun dezalòd, ou son granmoun ki pa leve avèk granmoun ansyen yo, se sa ki pou rive w. Pèp ayisyen fè pridan. Kenbe timoun yo byen. Voye zye sou yo. Pèp ayisyen, voye zye sou timoun yo. Mwen se Yonel. Si tout fwa ke ou pa wè m ankò, se paske ou pa abòne. Fè sa kounya pou nou ka toujou rete konekte ansanm. Ayy!